se de milyon ke l ap jenere. Lè nou di sipòte foutbòl la, se wè l nan sans sa a ke moun k ap jwe foutbòl, se yo menm ki benefisye. E lòt pwen ki gen nan objektif UNIFO a ankò, se sèvi de presyon oprè de federasyon an pou jwèt la kapab pi bon. Ok? Donk se youn nan objektif UNIFO a. An politik, nou te kapab konstitiye l tankou yon opozan. Ok? Opozan, men nou pa opozan dan le sans politik. Ok? Men nou se yon opozan pou nou fòse federasyon an, konprann, rann jwèt la meyè. E lòt pwen ki genyen nan objektif nou se ankouraje Leta ayisyen pou l pran desizyon pou l asiste seleksyon nou yo. Paske fò souvan, nou konn tande depi sou ansyen prezidan Dadou, a chak fwa ke gen yon seleksyon ki pral pati, toujou tande l ap trakase tèt li, mande ke li bezwen sesi, li bezwen sela, tandi ke Leta nan tout peyi, lè se seleksyon an ki angaje l nan yon aktivite, se Leta ki pase men ki pran l. Donk, UNIFO a genyen kòm objektif pou ankouraje Leta ayisyen nou yo, ok, pou yo kapab pran responsabilite yo pou ankadre seleksyon nou yo. Donk, se ansanm de pwen sa yo ki genyen kòm objektif UNIFO a. E nan 10 janvye, jounen 10 janvye 2024 sa, meni ke nou genyen pou jounen an, nou te di ke a 6 è maten an la, nou gentan asiste a yon mès d'action de grâce nan legliz Sacré-Cœur. E men nou prezante konferans de près sa a. E aprè midi a, a 3 zè, nan stad Sylvio Cator, nou genyen yon match de gala e ki ap opoze les anciens joueurs. An fèt, tou 2 ekip yo se ansyen jwè ke yo ye, men se yon ekip ki rele Sen Jid Football Club Vétéran avèk UNIFOA, branch ki Ayiti a, paske UNIFOA genyen majorite nan manm yo se Ozetazini ke yo ye, men gwoup ki Ayiti yo, y ap konstitiye yon ekip, ok, pou yo livre match de gala sa a, aprè midi a, a 3 zè nan stad Sylvio Cator.